Bonswa tout moun, bonjou tout moun, depandaman de lè w ap tande m yo. Mwen resevwa tout mesaj nou voye ban mwen yo. Kòmantè yo anpil. Wi. Se avèk anpil regrè ke jodi a m ap vin ba w eksplikasyon ke w t ap tann nan. M ap fè w konnen, mwen goumen anpil, mwen batay anpil pou m te evite skandal sa. Mwen wont tèt mwen. Mwen santi jodi a la, la repiblik pran kou. Wi, nan moman m ap pale la, gen anpil moun ki kontan. Rèv yo reyalize. Men mwen menm Lynn m ap fè w konnen, wòch sa yo ke y ap voye sou mwen pou detwi m yo, mwen pral moutre w kòman m ap ranmase tout pou m fè yo tounen wòch pou m konstwi tèt mwen. Pou m travay sou tèt mwen. Pou m vin yon moun ki bokou plis ke sa mwen gen sou rezo yo. Avan m kòmanse videyo sa a, fò m di mèsi avèk chak grenn konpatriyòt ki p ap kite se yon moun ki vann yo kiyès Lynn ye, ki ap gade sou mwen sou travay mwen, travay ke m fè. Mwen se yon moun ki fokis nan motive moun. Depi lè m te parèt sou rezo yo, m pa t janm di w m te jounalis. M te toujou di w m s on motivatè. M s on moun, m mèt a pran frap pa m nan, men se pou m kanpe, pou m motive w, pou m di w non, pa febli, pa tonbe. Se moun sa m ye. M konnen travay sa a m ap fè la a, li sakaje anpil moun, li fè anpil moun mal. Ebyen jodi a, m pral ba w vèsyon pa m nan. Vèsyon sa ke mwen ap vann de mwen menm nan, mwen pa konnen l. Mwen pa okouran de li. E sa p ap fè m naje al nan labou a. Wi. Anvan m ba w vèsyon pa m nan, m ap di w sa k ap fèt la a, sou rezo yo. M gade m wè, tout moun nèt fon sèl. Yo met kò yo ansanm pou yo etenn limyè fanm santi bon an. Limyè fanm santi bon an, li pa vin de mwen. M pa konn kòman m fè m la. Se nèg anlè a, se li k voye m la. Pou limyè m nan etenn, se li k ap etenn limyè pa m nan. M se moun ki toujou konnen moun ap nan difikilte, men m dwe kanpe ansanm avèk sila k nan difikilte yo. M se moun ki te kanpe bò MSB lè l te nan difikilte l, lè moun t ap rache l, moun t ap di koze yo. M se moun ki kanpe bò Matyas lè tout rezo yo ap fè l pas anlè. M se moun ki kanpe pou defann Annie Alerte. M se moun ki menm rive di kot sa Guy Wewe di la. Se moun sa m ye e se li m vin vann. Fè zen an se pa mwen menm. Mèsi paske w toujou la ansanm avè m, ban m ba w vèsyon pa m nan. Lè m fèk parèt sou rezo yo, m pa t konnen m t ap vini. Te gon pakèt manifestasyon ann Ayiti poutèt move lavi. Ebyen gon bann moun ki t ap manifeste, gon pakèt dyaspora k kanpe, ki di yo bezwen peyi yo mache, sispann manifeste. M se te moun ki te mete m nan po moun ki t ap viv Ayiti yo, pandan mwen m t on dyaspora. Pou m te konnen moun nan manifestasyon se te sèl rekou li. M pa t janm konnen manifestasyon yo te kapab monte, paske m se te on ti inosan. M te gen on kè ki pur e m ap toujou genyen l. Ebyen se konsa m te parèt sou rezo yo. Lè m parèt, gen seri de moun ki ekri m an prive, yo mande m nimewo telefòn mwen. Epi yo di m ann kolabore. Ann travay ansanm. Kolabore a se kisa? Lè yo poste yon bagay, mwen sipoze bat bravo, m sipoze ale pou m al kòmante. M fèk rive sou rezo yo m inosan, gen bagay m pa konnen, m se yon moun ki pa m pa t nan politik, m pa moun ki t ap travay nan radyo, m pa jounalis, m te twò kontan. M leve, m tande tout moun ap site non m, Lin entèl entèl, se yon triyo, m kontan. M ap bat bravo, m tout kote. M reyalize yon lè, nenpòt pòs mwen fè, fòk gen moun ki rele m an prive, ki di m yo pa renmen sa m poste a. M pa mache nan menm lojik ansanm avè yo. Epi de tanzantan, lè m ap poste yon bagay, m oblije ap panse, èske entèl ap renmen l? Èske entèl ap vle l? Epi de tanzantan, m vin ap pèdi moun mwen ye a. M vin pa orijinal. M vin pa ka pale jan pou m pale a. San ke pa gen okenn bagay lajan ladan l. San ke pa gen okenn koripsyon ladan l. San ke pa gen okenn vye lòbèy. On sèl bagay m gade zye m nan on glas on jou m di, Lynn, èske se misyon sa yo te voye w vin fè? Èske se travay sa w te vin fè? Ebyen nan zòn pa sonje out oubyen septanm, gen lòt ti bagay ki te dèyè. M deside m, m di non. Mwen sipoze mwen menm. Mwen sipoze kapab di verite. Mwen sipoze ka poste sa mwen wè ki vrè a. Epi m kòmanse poste pou kont mwen. Sa w tande a, m kòmanse pran brimad. M kòmanse tande m awogan. M kòmanse tande se pou views m ap travay. M kòmanse tande kòmsi de reyalite moun ap penn de mwen ki se pa mwen. Lè m ap gade lòt travay, m wè m pa ka bat bravo ladan yo, paske mwen Lynn, m pa ka itilize chanèl pa m nan lè m gon pwoblèm pou m regle zafè pèsonèl mwen. M kapab gen pwoblèm avèk mari m, men m pa bezwen monte sou rezo yo pou m ap vin fè moun konnen m gen pwoblèm avèk mari m. M kapab te gon zanmi m te konn pale ansanm avèk li. Lè m gade m wè ideyoloji l, refleksyon l pa pa m. M pa bezwen monte sou rezo yo. E de tanzantan m ap gade, mwen vin wè m te mal antoure. M chwazi fè lawout pou kont mwen. Depi zen an kòmanse l ap bouyi. Se te de zanmi m ou kapab wè. M te konn pale a yo tout. Jodi a, m wè nou tout n ap bay madam nan yon non. Kote n ap ri. Nou te bon zanmi. Nou te konn pale. Nou te konn pase sou menm chanèl. Jodi a, si l vini, li di l viktim de yon bagay, poutèt sa l gentan gon non. Non! Lynn p ap fè sa. M pa ka vin fè sa sou paj moun santi bon yo. Mwen te fanm santi bon yo. M se te fanm ou te konn ap poste chak jou a. M se te fanm ki te konn flite sèvo yo. Jou m deside mache pou kont mwen an, nenpòt moun ki vin pale, ki vin di men kisa l ap viv pa rapò ansanm avèk tanperaman yon moun, se mwen k pou voye l. Se mwen k voye l vin pale. M p ap ka pale konsa de pyès jounalis m te konn kolabore avèk yo. Wi! Nou panse diferan e se sa k fè nou moun. Si jamè ou ta vin di yon bagay e ke m wè mwen m p ap di l, m ap pito fè silans. Men m pa pral moute pou m al krache sou travay ou. Paske m konnen m bezwen plis moun tankou w ki pou fè travay la nan larepiblik. Jodi a, si m ta wè w ap vin vann yon lòt moun de mwen menm, m pa gen pou m gade yo, m gen pou m al tounen sou pòs ou te konn fè sou mwen avan yo. Lè w te konn ap rele m fanm santi bon yo. Lè w te konn ap met kòmantè yo, paske m se yon moun ki mache avèk pozitivite. Si m pa ka yon modèl, moun pa ka swiv mwen. Si m ta kite rezo yo jodi a la, m al nan kominote kanadyèn nan, m al nan kominote amerikèn nan, w ap toujou wè Lynn. Paske mwen vrè nan sa m ap fè a. M pa vin sou rezo yo pou m manje. M pa vin sou rezo yo pou m chèche lajan. Wi! Lè w travay ou pwodui, rezo yo ba w yon ti bagay. Men, se sa k ap pase nan peyi m ki te enterese m. Toutetan yon moun, sa w ap fè a, li pa afekte peyi m, m pa gen pou m mennen l la pou m ap vin chèche senpati fanatik. Mwen plis ke sa. Wi, lè gon zen, gen milyon k ap fèt. M p ap chwazi fè milyon pa m nan epi pou moun santi bon yo ta gade jodi a pou yo wè m ap benyen nan labou a. Pou yo wè m pral rale bagay ki te konn di an prive. Kote m gon chanèl ki gen plis pase 234 mil moun k ap swiv li epi pou m ap poste l. Pou m ap fè moun santi bon yo wont. Sou paj sa a, se moun eklere yo k sou li. Se pou yo wè ke m ap toujou rete moun mwen ye a. M ap rete fanm santi bon. M ta pito fèmen bouch mwen, pase jounen jodi a, m ta vini pou ta tande Celine avèk entèl, avèk ansyen zanmi l k ap kakaye. Tout moun kanpe pou y al pran zen an. Wi! Pòs ou yo te di w anvi naje nan zen an. Ou anvi benyen nan zen an. M s on fanm, m se sèl fanm ki fè diferans li p ap benyen nan zen an. Li p ap naje nan zen an. M se fanm ki pou moutre, wi, m ka kanpe, menm lè yon gason ta vle rale m mennen m nan zen an, mennen m nan malabou a, pou m al benyen. Non. M kapab fè yon erè. M kapab t ap pase yon kote, kouran labou a rale m, li lage m ladan l. Men si m wetire kò m ladan l, m pa dwe janm tounen ladan l ankò. E m ap fè w konnen, m kouvri avèk yon plastik santi bon sou mwen. Menm lè yon moun ta voye labou a sou mwen, plastik la kouvri m, labou a ap tonbe, m p ap sal ankò. Misyon m pa bò isi a, se te motive moun. Misyon m pa bò isi a, se edike moun. Misyon m pa bò isi a, se fòme moun. Se aksyon m yo ki fè moun tande m. M pa t vini pou moun tande m. M pa pral chèche sal pyès moun. Paske si w sal, se verite a ki pou sal ou ou menm. Se pa mwen menm, objektif pa m nan se pa pou m te sal moun. Objektif pa m nan se te pou m te fè diferans. Objektif pa m nan se te fè diferans. Wi, sou rezo yo. Se pou m aprann moutre moun yo. Depi w pa aksepte mache nan lojik moun nan vle a, li pral chèche yon fason pou l sal ou. Wi! M se yon vizyonè, m te gentan konn sa ta pral vini. Men m te konnen lè sa ta pral vini, m te mande Bondye fòs pou m reyaji egzakteman jan m ap reyaji la a. Si w ta wè m ta parèt pou m ta di m se la femme la plus parfaite au monde, m t ap bay tèt mwen manti. M se yon moun ki kwè ke m kapab fè erè. M kwè ke gon bagay ki gen dwa pase nou pa byen ankò. Men, m pa sipoze desann nan labou a. M pa sipoze desann m al kakaye. M pa sipoze a vin avili jan m wè w ap di m pral avili l, m pral detwi l la. Mwen Lynn, lè m kouche nan kabann mwen, m sipoze ka dòmi pou konsyans mwen pa kale m. Lynn sa w ap vann nan, se pa janm Lynn ou te konn pale nan telefòn nan. Lynn sa w ap vann nan, se pa Lynn ki te di ok, zanmitay la p ap ka rete, men nou ka kontinye travay batay peyi. Mwen konn moun mwen ye a, se pa moun ki pral moutre m kiyès mwen ye. E se pou videyo sa sèvi yon egzanp nan la repiblik. Wi, gen yon gason ki vle rale yon fanm nan labou a. Gen yon gason ki pa konnen lè l fè yon bagay ki pa bon, li ka rete devan la repiblik pou l mande ekskiz. Menm jan jodi a moun santi bon m ap mande w ekskiz. M ap mande w ekskiz pou sa w ap viv la ou pa renmen l. M ap mande w ekskiz pou w wè kote gen batay pou n te fè, kote gen yon bann bagay k ap pase nan la repiblik. De enfliyansè pa ka chita ansanm pou yo regle yon pwoblèm pèsonèl si yo genyen, si ta genyen e ke pa janm genyen, an prive epi pou yo kontinye batay peyi. Lin sa m ap pale de li jodi a s on lin ki kwè ke Yon jounalis gen dwa gen pwoblèm ansanm avèk yon moun. Men Lynn gen dwa chwazi pa gen pwoblèm ansanm avèk moun nan. Paske chak moun gen paj pa yo, yo analize nan fason pa yo. Mwen, m analize selon sa m ta m te aprann pandan m te fè katran nan inivèsite Notre Dame d'Haïti e ke m gen ekivalan an pa bor isit nan peyi Kanada. Wi. Edikasyon fè m konnen ke m pa sipoze gon pwoblèm epi pou m bliye tout relasyon moun a moun. Pou m vin kanpe pou m ap fè moun pran pitye pou mwen. Konbyen fwa m gen pwoblèm lakay mwen? Konbyen fwa m ap pran brimad? Wè lè m gen pwoblèm tout bon an, se lè sa m pa janm kite moun konnen. Ki rapò, si se ta vre, se ta mwen ki ta fè yon bagay, ki rapò sa t ap genyen avèk la repiblik? Bon, ki rapò si yon jounalis ta fè m yon bagay, kòmsi l di yon bagay m pa renmen, ki rapò sa t ap genyen pou m ta vin sou paj m an, pou m ta di jounalis la s on trèt makiye? M pa ka kwè pyès moun se trèt paske mwen Lynn mwen pa yon trèt. M pa ka kwè pyès moun ap pran lajan nan men moun paske mwen Lynn m pa pran lajan nan men moun. M pa ka kwè pyès moun mwen te konn kolabore se koriptè paske mwen Lynn mwen pa koriptè. Mwen evalye yon moun pa rapò ansanm avèk imaj pa m. M pa kwè moun kapab fake pou yo ap di yon bagay nan mikwo epi dèyè mikwo s on lòt moun paske mwen m pa fè sa. Lè yon moun rele m an prive pou ta va ap di m, gade konbyen views entèl genyen, gade konbyen like entèl genyen, sa tèlman pa regade m, m toujou voye yo anlè m pa atrap yo. Paske objektif pa m nan se pa t pou views, se pa pou t like. Si m te fè l pou yo, m t ap la chak jou. Mwen la sèlman chak samdi. Paske pi gwo kout men an m pa bay li nan la repiblik, m bay li nan peyi blan an. M gade m wè m ka fè plis ke sa. Si moun ki nan peyi blan ap jwi m konsa, poukisa m pa bay kout men pa m nan la repiblik? S on ti lòzyè m bay nan la repiblik, nan motive. M pale de tout bagay, paske m konnen gen tout moun sou paj sa. M pa bay enfòmasyon, gade pou wè. M pa gen tan pou m travay li. Epi tout enfòmasyon w ap bay, ta dwe gon moun k ap sipèvize travay la. Depi w pa gen moun k ap sipèvize travay ou, ou santi w vin twò wo, ou santi w vin twò gran, ou santi depi w pale tout moun dwe bat bravo. Mwen Lynn, jiskaprezan, M ap mande w ekskiz. M ap mande w padon pou skandal sa. M ap di w mwen wont anpil. M ap di w m regrèt anpil. M ap di w m travay anpil pou m pa t rive la a jodi. Anpil moun kontan, anpil moun ap gade w ap wè m tris. M pa tris pou sa k rive m nan. Paske m te toujou konn motive yon moun. M te toujou konn sipòte yon moun lè l nan sitiyasyon sa. M tris! Pou m wè moun mwen te konn ap pran pou moun yo, yo pa t janm sa. Sa m panse ke moun pa t janm ka fè a, paske mwen m p ap ka fè l, ebyen moun yo y ap fè l, y ap refè l. Nan diskisyon avèk yon moun, ap mete de mesaj deyò. M te oblije rete fè silans, paske m pa t renmen l. M pa renmen l nan youn nan kan yo. Men rive di ke se mwen k monte moun. M aprann nou pa bor isi a, kòman se nou menm ki pou kwè nan tèt nou. Kòman tout desizyon n ap pran l dwe vini de nou menm. M pa ka, moun pa ta ka vin pale pou mwen. M pa ta ka voye moun. M ap di yon moun, be strong. M ap di w rete vrè. Tout sa m fè. Chante Ani an, m chante l, m danse l, m ap kontinye danse l. Tout sa m fè pou moun, li gon lòt siyifikasyon. E se jodi a m ap gade pou m wè konbyen moun ki kontan nan sa y ap wè a. M ap gade konbyen moun ki t ap tann pou fanm santi bon an tonbe. M ap fè w konnen fanm sa w ap gade la, se pa mwen ki te vin la pou kont mwen. Tonbe m pa depann de pyès moun. Ki travay ki ba w pwoblèm? Paske m pa yon madan gang? M ap di Bondye mèsi pa gen moun ki gentan met dosye gang sou mwen. M ap di Bondye mèsi pa gen moun ki met dosye koriptè sou mwen. M ap di Bondye mèsi pa gen moun ki met lòt dosye sou mwen. Gon bann bagay m pa t kwè jodi a l konfime l. Depi w pa byen ansanm a yon moun, ou sipoze sal li, ou sipoze avili l. Mwen Lynn m di non! Ak tout moun mwen t ap fonksyone, m ap kontinye priye pou ou. Ou sipoze vin yon pi bon moun ke jan w ye a. Ou sipoze kontinye travay plis nan la repiblik. Paske popilasyon bezwen travay ou a. M ap kite chak grenn pòs, chak grenn mo w di de mwen pou se konsyans pa w ki kale w. Videyo sa m fè la a, M pa gen pou m vin lave non m, paske pa gen moun ki ka sal non m. W ap vann yon imaj de mwen ke m pa sa. Se yon videyo ki jis eksplike ke yon moun soti nan yon pwen, l ap pase de moun an moun, de moun an moun, de moun an moun, ryen ke pou l ka pwouve ke se li k pi bon. Depi lè m te fèk wè te gen pwoblèm nan, m di si se te mwen menm, m t ap annik jere l nan yon sèl pòs pou m mande yon ekskiz. Ekskize si w wè si m t ap site non w nan yon fason w pa t renmen. Jodi a ankò m mande ekskiz. Ekskiz avèk chak grenn moun. M travay di. M fè anpil silans. Ou ka gade pou wè pòs yo fè de mwen. Lè zen an fèk kòmanse a. Yo gentan di an vin naje nan zen an. Yo pran slogan fanm santi bon an pou yo moutre ke son vye bagay mwen ye. Non, m se fanm santi bon an e jodi a m ap pwouve l. M ap kite la repiblik pale. M ap kite w di sa w vle de mwen. M ap fèmen bouch mwen. M ap kite pou silans mwen fè bri. M ap pran yon ti poz, m konn ki lè pou m pran poz. Men m ap tounen pi fò toujou. M ap tounen pi dyanm toujou. M te fè yon pakèt sakrifis, neglije moun lakay mwen. Paske mwen Lynn travay. M pa kite se kachap, se zèl, se etwal ki peye bil mwen. Se pou lè m bezwen pe pou m ka pe. Se pou m ka pa kreye zen pou m fè lajan. E m renmen jiskaprezan moun mwen ye a. Pou m wè valè moun ki te konn moun santi bon an, wi, s on fyète. Sa vin fè m santi m s on mango mi. Sa vin fè m santi m s on fanm santi bon. Jodi a m konnen gon pakèt moun k ap viv sitiyasyon m nan. Ou gen dwa anvi fè tèt ou mal. Ou gen dwa anvi tiye tèt ou, m ap di w pa fè l. Ou te vin sou tè a se pou yon misyon. Depi w fè l, konnen w kapab andire l. Mwen li, m kapab andire l. Tout moun ki sipòte m yo, m ap voye yon gwo kout chapo pou nou. M ap di nou mèsi. Wi! Gen lè m leve. Moral la ba, m kriye, se nòmal paske m se imen. Men m pa bezwen vin kriye an piblik pou m ka gen senpati piblikman. Paske se mwen k pou ede w nan sa w ye a. Sa m ap pran la a, anpil moun pa t ap ka pran l. M ap kite chak grenn moun ki gade videyo sa a. Kite konsyans ou pale ansanm avè w. Gade byen, m vin pale avè w je nan je, m p ap janm kache dèyè kamera a, paske fòk ou wè m, fòk ou wè zye m. Lè w ap bay manti, fòk moun konnen l. Se nan zye m pou w gade pou w wè si se manti m ap bay, si se verite m ap bay. M pa vin la pou m lave non m. M pa vin la kòmsi pou m pwouve yon bagay. M vin la pou m di yon verite. Sa k vle kwè l ap kwè l. Moun ki te konnen m depi okòmansman, y ap kontinye mache ansanm avèk Lynn. Sa ki pa t konnen m, sa k t ap chèche zen, sa k t ap vin jere zen yo, yo p ap renmen m, yo p ap kontinye mache avè m. E m pa gen pwoblèm, paske bò isi a la a, misyon pa nou an diferan. Nou p ap pataje mesaj, nou p ap avili moun nou te konn pale avèk yo. Jounalis la, m pa konnen l te manje lajan Petwo Karibe. Jounalis la, m pa konnen l te ap pran kòb nan men koriptè. Jounalis la, m pa konnen l t ap fè yon bagay ki dwòl. M pa ka vin la a pou m di l s on trèt makiye. Yon sèl bagay mwen wè, nivo m, frekantasyon m, konpreyansyon m, kòman m kapab jere bagay yo. Jounalis la poko ka fè sa. Mwen menm jodi a, m ap travay sou mwen menm. Pou m vin plis kapab jere toujou, pou m plis kapab kenbe e pou m toujou yon modèl pou ou menm k ap tande m jodi a. Mèsi moun santi bon, n a tande m ankò.